kraze kès Leta, yo te vòlè plizyè milyon de dola ameriken pou peyi a, yo t al depoze dans des banques en Suisse. Pour l'histoire et pour la vérité, Madame Michelle Bennett Duvalier, c'est quoi l'affaire? Mais Wendy, je leur fais un chèque de remboursement ou du cash, comment ils le veulent. Arrêtez. Quand on est parti en février 86, le mois d'avant, l'aide étrangère n'était qu'à 60 millions de dollars. Maintenant, après notre départ, 6 mois après, il a grimpé à 250. Alors, kòman Jean-Claude Duvalier te kab fè pati ak 800 millions? Moi, j'ai laissé en caisse au nom de ma fondation et j'ai les documents de, j'ai laissé à la Banque nationale de la République d'Haïti plus de 4 millions de dollars en caisse pour ma fondation. C'était prévu pour la construction d'un hôpital à Delmas. Plus de 4 millions de dollars au nom de votre... Oui, j'ai les documents. Vous avez les documents. De quoi on parle là? De quoi on parle là? Il faut pas mélanger les trucs. Jean-Claude Duvalier pa t leve le maten pou l te di kòman l pral fè kòb. C'est aussi bête que ça. Donk se archi faux. Li te prezidan avi. Lòt yo ki eli kounye a, ok, yo konnen yo eli pou 5 an, y andete tèt yo, gen moun ki finanse yo pou promesse de contrat. Donc cette question d'argent, cette question... Ni mesye 30 pousan, ni mwen menm. Donc cette question d'argent, c'est archi faux. Ou rejte kesyon sa. Afè ou menm ou te vòlè lajan, Jean-Claude te vòlè lajan, ou rejte kesyon sa. Je ne rejette rien du tout. Je vous réponds, je réponds à vos questions. Jean-Claude Duvalier, la Suisse a bloqué 6 millions de dollars pour lui. C'est pas 12 millions, c'est pas 30 millions, ni 3 milliards, ni 800 millions. Ah bon? Ok? 6 millions de dollars. C'est connu. Youri Latortue dèyè kòb sa pou l al fè yon pwojè. Alors, mais de quoi on parle là? Mais Madame Michelle Bennett Duvalier, c'est quand même, c'est ça. Demandez-vous, pour les kits scolaires, combien a été surfacturation de kits scolaires? Madame Bennett, ou vrèman konfime nou la, e sa se pa nan jounal ke moun k ap tande m la tande l, sa se nan bouch ou menm ki konsène de kesyon sa. Jean-Claude Duvalier, efektivman, li te depoze yon kantite de kòb an Swis, e kòb sa, daprè ou menm, li 6 milyon de dola. Mais il y a des articles là-dessus, l'ambassadeur suisse en a parlé. Moi, je n'ai rien à cacher. Je n'ai rien à cacher. Men èske ou panse li posib pou Ayiti jwenn lajan sa a? Mais c'est Haïti de s'en occuper avec la Suisse. Ou pa janm fè pyès demach, ou pa janm... Youri Latortue s'en occupe très bien. Ou pa janm fè pyès demach pèsonèlman ou menm depi... Mais c'est pas à moi, mais Wendy, c'est un argent qui appartenait au président Jean-Claude Duvalier. Moi, j'étais divorcée de lui, je n'ai pas à m'en occuper, c'est pas, ça ne me regarde pas dans un sens. Non, mais de toute façon, li mouri, succession, et cetera, ou gen pitit avè l, petèt pitit li te ka enterese. Bon, on ne va pas rentrer dans les détails, Wendy, mais ça, c'est à la Suisse de décider avec le gouvernement haïtien. Ki kote Jean-Claude Duvalier te jwenn 6 milyon de dola sa, daprè ou menm? Ebyen, w ap al poze l kesyon an, Wendy. Bon, men petèt si m rankontre avè l, m ta poze l kesyon, Madam Duvalier. Petèt si m rankontre avè l. Non, men Non, men Wendy, Wendy, est-ce que c'est important, 6 millions de dollars de Jean-Claude Duvalier comparé à 10 millions de dollars la maison de Michel Martelly à la plage? Madame Michelle Bennett Duvalier, c'est extrêmement important. Moi, je trouve que c'est extrêmement important. 6 millions de dollars. Non, non, laissez-moi parler. Vous m'avez posé une question, je vais vous répondre. Je ne suis jamais à court d'arguments. Est-ce que c'est important, 6 millions de dollars comparé à l'immeuble de Olivier Martelly à Pétionville? Hein, vous voulez que je continue? Et l'immeuble de Grégory Maillard Paul? Vous voulez que je continue encore? Madame Michelle Bennett. La belle maison d'une des bonnes femmes qui s'est occupée de l'aéroport. Est-ce que c'est important, 6 millions de dollars, les kits scolaires? Hein? Est-ce que c'est important comparé aux 3 milliards de Pétro-Caribe ki gaspiye sou do pèp la? Mais de quoi on parle là? Madame Michelle Bennett Duvalier, m vle w tande sa ke m pral di la. E, Je vous suis tout ouïe. Pa de pwoblèm, sa fè m plezi. Non, Wendy, sa w fè la. Vous êtes un jeune, oui, vous êtes courageux. Vous faites du bon travail. Mèsi, sa fè m plezi. Madam Michelle Bennett Duvalier, sa w fè a la, lè w ap poze m kesyon, w ap mande m èske se enpòtan, èske se enpòtan, e mwen vrèman pa vle ke ou fè egzakteman sa ke nèg yo ap fè kounye a. M ap eksplike sa m di a. Yon rapò Petro Caribe soti, plizyè moun ki gen 15 moun ki enpengle kòmkwa yo ta detounen plizyè milya, paske tou senpleman mesye k ap travay nan komisyon yo, yo pa gade sa Privè te fè. Donk dikou, nèg yo ki vòlè plizyè, m pran egzanp, nèg yo ki vòlè 100 milyon an, paske komisè yo pa wè 1 milyon ke Privè te gaspiye a, donk dikou, li pa bon. Lè w ap poze m kesyon, èske se enpòtan, èske se enpòtan 6 milyon Jean-Claude Duvalier pa rapò ak tout sa nèg yo vòlè a, se pratikman se menm bagay sa w ap fè la. Wendy, Jean-Claude Duvalier est décédé. C'est un fait. Dossier fermé. Basta. On n'en parle pas. C'est moi qui vous ai parlé des 6 millions. Alors, vous, c'est moi qui vous ai donné, soi-disant, le scoop, mais c'est déjà connu. Très bien. Moi, je l'ai vu dans la presse avec l'ambassadeur suisse et une interview de Youri Latortue. J'aurais pu éviter de vous en parler. Je suis honnête. Je vous dis, s'il vous appelle, c'est pour vous dire certaines vérités. Et comme le président Jovenel a dit et a promis qu'il est la seule solution à la corruption, eh bien, on l'attend. Qu'il tienne parole. Qu'il tienne parole. Se kanmenm. E si l tyen pawòl, mwen menm m ap vote pou li nan 10 an ankò. Men nan 5 an m pa vle Martelly. Ou pa vle Martelly? Men te kwè yo di Martelly se yon Duvalieriste? Eskize mwen, se Martelly ki lakòz tout, aux trois quarts ce qui s'est passé avec Petro-Caribe. Martelly et Lamothe et co. Il faut qu'on arrête là. Men te kwè yo di Martelly se yon Duvalieriste? Duvalieriste de kisa? Men plen Duvalieris opòtinis. Ah, daprè ou menm, misye pa Duvalieris, se yon opòtinis. Ah, lè w bezwen fè eleksyon, ou di w Duvalieris, ou gen kan anfas ou an, Wendy, c'est trop facile. Donk ou panse jodi a. Est-ce qu'il a donné les funérailles nationales à son président s'il était duvaliériste, alors que Martelly me foute la paix? Donk madam Michelle Bennett Duvalier, ou panse ke Martelly se yon fòs li t ap chèche, vu que Duvalier. Mais naturellement, Wendy, oh, attendez, vous êtes jeune, mais vous avez Est-ce que franchement, vous voyez aujourd'hui le duvaliérisme comme une force politique aujourd'hui en Haïti? Jiskaske fòk yon moun kòmsi poze sou li pou l pran pouvwa? Mais les duvaliéristes ne sont pas morts, Wendy. Vous avez les Lavalas qui est une espèce en voie de disparition, comme j'adore dire. Men kounye a, Lavalas yo pral di w, èske divalyeris yo menm yo pa disparèt deja? Mais les duvaliéristes, ils ont toujours été là, yo chita lakay yo, y ap tann. Men divalyeris yo, se pa Martelly qui les représente, je suis désolée. Lè w a gon divalyeris ki parèt, m a di w Wendy, sa se yon divalyeris. Mwen menm m poko wè l. Pandan tan an ke w te fè bò kote mari w Jean Claude Duvalier e anndan palè a nan peyi Dayiti, e bon nan je tout moun, se te yon pouvwa e otoritè. Èske w ka ban ou ka ban m yon bagay kòmsi pouvwa sa a te fè pandan ke w te la, sou gouvènans mari w, kòmsi ou te satisfè? Sa se premye a, ke w te ekstrèmeman kontan. Epi dezyèmman, èske w ka, piske se yon gouvènman otoritè, gouvènman otoritè pa Wendy, ou anvi di diktati, ou mèt di li paske Men se egzakteman, se egzakteman, se egzakteman, se egzakteman la m vle vin avè w. Men pa gen anyen ki ka anpeche m di l, pa paske m ap pale avè w pou m pa pale, pou m pa ka di w diktati. Ok, kòm se yon gouvènman, kòm se yon gouvènman de diktati ke l te ye, otoritè, etsetera, Èske w ka di nou, non sèlman yon bagay ki te fè w plezi, men yon krim ki te fèt sou gouvèneman sa a, ki te fè w mal e ke w te di tèt ou, ou te, ou kòmsi dlo te sot nan je w, yon moun ki te mouri, yon moun ke tonton makout yo te tire, te tiye, m pa konnen. Men ki te fè w mal. Wendy, mwen pa t prezidan. Lè m Ou te premye dam. Ou te trè pwisan. Jean-Claude te prezidan deja depi 9 an. Je n'ai été que première dame. M pa janm temwen anyen. Ou te okouran de yon ki seri de bagay ki t ap pase? Wendy, gen de bagay ki konn ap pase. Gen de lè ou okouran apre. Ok, pandan Le mal est déjà fait. Men, ok, pandan le mal est déjà fait, men èske. Pou mwa. Oui, allez-y, Wendy. Pandan ke le mal a été déjà fait, men èske sa, ou pa di tèt ou, wow, si m te konn sa, m t ap evite l. Je suis une mère de famille. Tout à l'heure, vous parliez tout à l'heure de ce monsieur qui a été tué aux États-Unis, je crois qu'il est haïtien. Mais ça m'a fait de la peine. M ka konprann sa. La mort de quelqu'un ne peut laisser qui que ce soit indifférent. Moi, je l'aimais fort. Donk, sa vle di, daprè sa w di m la, gen yon seri de krim ki te fèt pandan ke w te premyè dam nan, ke franchman, ki te fè w mal. Non, se ou ki di l, Wendy. Mwen menm, m pa janm di l. Non, se yon kesyon, se yon kesyon ke m poze. Wendy, kèlkeswa moun ki mouri an, sa fè m lapenn. Très bien. Ok. Donc, alors, s'il y a eu des bavures sous le gouvernement de Jean-Claude, je le regrette sincèrement. Mais pourquoi, je n'ai jamais pourquoi vous mettez le si, Madame Bennett, le si? Mais pourquoi je ne peux pas mettre le si, si m pa janm wè anyen mwen menm? Men ou te enfòme. Non, ah, Wendy, arete ke m te enfòme, sa m te ye, se pa nan prezidan m te ye. Jean-Claude Duvalier te o pouvwa depi 9 an, lò m parèt. Se pa pou nou atribye m de pouvwa ke m pa t genyen. Men èske ou pa t genyen? Ah, w ap ensiste toujou? Ensiste, m ap chèche konprann avan w ale. Èske ou pa t gon sètèn, paske yo di m, m pa t ko fèt, men yo di m ke w te trè pwisant.